Ou menm, men lè ou di ou espirityèl, fòk ou konn travay pa w la. Fòk ou konn sa yo ba w fè a. Se pa menm pou pa mete w menm jan avèk moun ki vin mèt yo, tèlke mwen, lanati pran m, li vwayaje avè m, m inisye nan mond envizib la, lanati fè chwa de mwen pou l ban m mesaj, li ban m don pou m fè gerizon, li ban m don pou m geri moun. Mwen ka wè, mwen ka ede moun. Depi pwazon pa gentan pete fyèl ou, li pa gentan pouri trip ou, se vini pou pa vin bò kote m pou m pa ede w. Frè m, sè m yo ki nan, ki ann di ki polisye k ap bay sèvis sekirite, se pa yon ti bagay piti li ye. Nou konnen nou menm mesye k ap fè pòs yo, bagay yo pa fasil pou nou. Sitou sekirite yo. Gen kay k ante, e la n ap travay. Nou menm polisye yo, n ap travèse kafou yo, gen bagay nou konn wè ki twòp pou nou, gen nan nou tou, gen anpil nan nou k pèdi vi nou, paske nou pa konprann bagay la. Sòti nan eta nou ye a, chache kouvri tèt nou tou. Lapolis la gon fòs mistik avè l, men èske yo ba nou l nou menm? Yo kache l. Yo kache l. Ou menm k ap travay nan lari a, kòm polisye, kouvre chèf ou a, ou pa vle kite l nan tèt ou. Yo ba ou l, men w pito fè chèlbè pran yon bone met nan tèt ou pou fè makak. Pandansetan kouvre chèf la, li la, li gon fòs ladan l, li gon fòs kache ladan l, ou pa menm rann kont sa. Lè y ap di w pran 45 oubyen 90 degre a, li di yon pakèt bagay. Bonjou, bonswa peyi m, depandaman de lè nou pral tande emisyon sa a. Nou konn se emisyon nou renmen an, emisyon verite a, ki se konsyans espirityèl. Nou tounen ankò, frè m, sè m yo, pou m vin pale avè nou sou espirityalite. Men jodi a, emisyon jodi a, l ap espesyal. Espesyal nan ki sans? Nou pral pale a diferan tip de moun ki espirityèl. Pou n pran sans nou, tan nou pou n tande emisyon sa a. Nou di nan espirityalite, li gen plizyè sans. Li gen plizyè karaktè. Paske lanati li menm, li ka fonksyone avè w nan yon fason ou yon lòt. Ou menm, men lè ou di ou espirityèl, fòk ou konn travay pa w la. Fòk ou konn sa yo ba w fè a. Se pa menm pou pa mete w menm jan avèk moun ki vin mèt yo, tèlke mwen, lanati pran m, li vwayaje avè m, m inisye nan mond envizib la, lanati fè chwa de mwen pou l ban m mesaj, li ban m don pou m fè gerizon, li ban m don pou m geri moun. E vin jwenn al lekòl, m ale ankò, mistik, e m inisye nan men ti nèg parèy mwen. E konesans sa yo, nou konnen se yon lòt bagay yo ye, avèk lè se lanati li menm ki fè chwa de ou menm. Nou di gen diferan tip de espirityalite oubyen moun ki espirityèl. Kisa l ye? Gen yon moun ki espirityèl, li pa ka fè tretman. Moun sa gen dwa se yon mesaj yo ba l bay. Yon evènman ki gen pou pase. Moun sa gen dwa se yon fèy yo revele l pou l di l, pou l bay mesaj la, pou l di men tèl fèy, men tèl fèy, men tèl fèy, si w fè tèl bagay avè l, men tèl bagay li ka fè. E gen moun se yon zòn yo ka revele l, yo di l ki gen tèl bagay ki gen pou l pase ladan l. Men ki diferan avèk ou menm, lanati fè chwa de ou menm ki fè w vin yon mèt, ou ka fòme moun, ou ka trete moun, ou ka fè lòt mistik pou moun. Men yon moun ou ka espirityèl, se mesaj la jan m di l la, ou genyen pou bay. Men, ou pa ka fè mistik pou moun, yon moun ki malad, ki gen yon nanm sou li, ou gen dwa pa ka retire l. Fòk nou konprann sans sa a tou, frè m, sè m k ap tande emisyon sa a. Paske nou te di se verite nou vin bay, e verite a fòk li bay a tout li menm, san kachotri. Paske lè yon moun di li espirityèl, nou menm nou tou pote boure sou li, nou pa konn misyon l. Pa gen moun ki se misyon l ka bay, lè li vini li pote mesaj la vini li al fini. Li gen dwa annik vin bay misyon sa, li pa gen anyen pou l fè ankò. Ou gen dwa pa janm tande moun sa. Avèk ou menm, lanati fè chwa de ou menm pou ede. Tèl ke mwen m se yon sèvitè. Lanati fè chwa pou m ede moun, paske lè yo t ap trase, e espesyalman priyè sa pou m te fè, pou m te ede moun ki malad, moun ki nan difikilte yo, yo te trase yon tablo ban mwen, yo di m men sa, men sa, men sa m gen pou m fè. Men avèk ou menm, se yon mesaj yo ba w bay, yon bagay ki gen pou l pase, yon fèy pou bay pou ki bon pou yon maladi, bay li. Men lè frè a oubyen sè a rele w, li di w pou fè tèl travay pou li, deja ou pa t nan liy mistik deja. Pou di w te konn fè travay, pou di w te konn ap fè travay pou moun monte lanp, fè travay moun ki nan difikilte travay yo, pou di pou te ka ede moun sa, ou pa t nan liy sa. Men jis ou dòmi ou jwenn yon sonj, yo di w men sa, men sa, men sa pou fè. Bay li pa kòmsi kouri al pran fè travay ou pa ka fè. Jan m te di a, m pa dakò pou yon moun ou pa yon enjenyè pou pran chantye. Se yon medsen w ye, ale nan lopital yo. Enjenyè k la pou fè wout la, kite l fè wout la. E li e kay li konn konstwi, kite l konstwi kay li. Pa antre nan lopital la pou l di w pral trete moun. Se menm jan nan espirityalite a, gen plizyè moun ki di yo espirityèl, yo chwazi fè travay pa yo, pandansetan misyon pa yo a, yo bliye l. Ok? Se pa tout moun ki espirityèl ki inivèsèl. Sa vle di moun sa li menm li ka manyen tout branch. Paske gen moun ki espirityèl nan sans sa, lanati li menm li pran, li ba l yon inisyasyon, li ba l yon grad, li ba l yon modpas, yon mo sakre. Men ou menm èske w genyen l? Ou pa genyen l. Ou pa ka antre nan liy sa pou ap fè tretman pou moun. Ou pa ka antre di ou pral monte lanp pou moun. Non, ou pa t konnen l. Ou pa t konn fè l. E pa travay pa w. Bay mesaj la jan yo ba w bay li a. Mwen m di nou se verite mwen vin bay, e verite a fòk li bay. E nou menm tou mesye, ki di nou espirityèl, ann bay verite a. Ann bay verite a. E sa m ap di a nou konnen l byen. E nou menm k ap fè vwayaj envizib yo. Fòk nou konprann li tou. Fòk nou fè moun yo konnen tou, lè yo dòmi se nan lenvizib la y ale. Yo mouri. E jodi a m pral di nou yon mo ki fò nan emisyon sa a. Ann di lanmò etènèl, lavi etènèl. Tout sa k mouri, li mouri nèt. E tout sa k ap viv, li viv nèt. Li pa gen pou l mouri ankò. E m kwè sa se yon gwo deba li ye. E m konnen m pral jwenn anpil kesyon sou li. E frè m nan dyaspora yo, mwen remèsye nou wi. Pou sipò nou, pou apèl nou bon mwen yo, pou kòmantè nou nou fè nan emisyon sa a. E m ap swete nou tande emisyon sa a li menm espesyalman pou nou menm nan dyaspora a k ap solisite èd moun ann Ayiti. Menm aletranje tou gen frè nou sè nou ki ale lòt bò sa a k ap travay tou pou ede frè nou, pou nou ede sè nou. Fè sa nou konn fè. Ou pa ka retire yon nanm sou moun, ou pa ka retire yon poud sou moun nan pa di w ka fè l. Ou fin pran kòb la, ou manje l nan men moun nan pandansetan kounye a moun nan li menm toujou rete a maladi a anndan l. Li toujou rete a kout poud sa a nan pye l. Gen moun ou wè tout kò yo kangrennen. Wi. Mwen menm gen poud m ap retire, m pa retire l a anyen non, avèk dlo wi, avèk swe nan kò m wi. Men pa wè m fè l, ou menm pou w di w pral fè l tou, paske w wè m pran swe nan tèt mwen, m di moun nan pran l pase l nan vizaj li, pase l kote l gen pwoblèm nan, ou menm w ap fè l tou. Mwen wè gen anpil moun k ap fè sa. Y ap kopye, yo wè moun fè, yo fè. Non. Pa bliye lè w ap swe a se yon enèji. E sitou mwen menm lè m ap swe, nan mistik m ap fè yo, se yon enèji. Se yon dimansyon m atenn. Se yon vwayaj mwen fè. E swe sa l pa menm swe a. Menm jan avèk nèg k ap pran dlo pye yo ap bay moun lave figi yo, lave tèt yo. Kale zye nou. Nou gen moun ki ka ede nou. Nou pa anpil. Men yo kwense nou, yo pa vle nou avanse. Fè chak grenn moun ki vin pou bay verite nan peyi sa a, yo detwi yo. Mwen konnen travay mwen an, li gen konsekans. Men m konnen avèk sipò nou, frè m, sè m yo, ki kwè nan verite, n ap ede m simonte mòn sa a, paske travay la pa fasil. Travay la pa fasil. E mwen te di sa, lè m bay nèg yo mesaj yo, yo fè afè pa yo, yo fè emisyon pa yo. Mwen menm jounen jodi a m vini an pèsòn pou m ba nou l. Mwen pa gen non. Se pwoblèm peyi a. Moun yo ap fonksyone avèk aparans, tou dènyèman mwen te di nou sa. Paske nou rive ka yon moun nou wè l pa gen enstalasyon, nou di moun sa pa ka ede nou. Se kote ki gen gwo enstalasyon yo, se la n al pote kò nou ale. Hein? Men moun ki ka ede nou an, li la, l anba pye nou an. E pa tout moun ki di espirityèl ki ka retire yon nanm. Se pa tout moun ki di l espirityèl ki ka monte yon lanp. Chak moun gen plas yo, chak moun gen travay yo pou yo fè. Men gen bout tou espirityèl ki inivèsèl. Sa vle di pa gen anyen li pa manyen. Sa vle di lè sa moun sa li menm lanati fè chwa de li menm li inisye l. E moun sa tou avan tou li gon ansyen nan fanmi an ki te gon don. Ki avan l travèse li remèt li don sa. Menm jan mwen menm lè m gen don depi m ap fè priyè yo, depi moun nan kanpe kèlkanswa sa l gen sou li a mwen wè l la. Se yon matant mwen ki te konsa. An 91 avan li travèse l ale li vwayaje pou oryan etènèl. A 11 è 55 li te etène, li fè 7 mwa lopital Kawalas. Avan l travèse, li remèt mwen fòs sa a. Mwen ka wè, mwen ka ede moun. Depi pwazon pa gentan pete fyèl ou, li pa gentan pouri trip ou, se vini pou pa vin bò kote m pou m pa ede w. Sa mwen genyen l. Mwen jwenn li rasyal, matant mwen te genyen l, li te gen don an. Sa fè m ap di nou atansyon avèk moun k ap di nou yo gen ame selès. Ame selès sa kisa l ye? Kisa l ye? Paske se yon espri ki antre nan moun nan kote moun nan gen don, l ap pran timoun yo di, paske m sonje matant mwen li menm kisa l te konn fè, li gen yon ekip timoun yon kote l te rete yon zòn ki rele Bosye. Tout moun ki Petyonvil konn zòn sa, ou pase pa Bwa Monkèt, ou ka pase pa Montay Nwa tou, ou travèse Galèt Miyèt pou al la. Matant mwen depi w tande jèn ap fèt, paske li menm se don pa l la se te yon don ame selès li te ye. Depi se timoun y ap manje l pran tout wi. Timoun yo mengwe kòsè vant yo, li retire van yo bay timoun yo, li menm li di m pral ba nou van pa m. Moun nan pran pwazon an li bay men te gen yon pridans ki pat fèt paske se menm moun anndan legliz sa yo, m pap ba n manti moun yo mechan. Se menm moun anndan legliz sa yo ki touye matant mwen an. Se menm moun yo menm nan wi, menm yo menm nan wi, l ap ede wi, se menm yo menm nan ki tiye l. Paske l te enpoze yo. Pase m wè nou pè mache nan nwit epi pandansetan n ap mache lajounen. Enben si twazyèm èy nou te ouvè pou nou te konnen sa k ap pase nan lajounen, nou ta di nou p ap janm mache lajounen, nou ta mache nan nwit wi. Depi nou leve nou tande y ap di nou pwovèb sa n ap tande l wi, pito nou dòmi anndan yon semityè ke n al dòmi anndan yon legliz. Enben e menm jan an tou wi. Si w te konn yon bagay pito w te mache lannwit ou pa t mache lajounen. Men kòm lajounen yo se la tout aktivite yo fèt n ap wè gen moun tou se nannuit yo fonksyone. Se nannuit yo fonksyone. Se sa fè frè m sè m yo ki nan ki ann di ki polisye k ap bay sèvis sekirite se pa yon ti bagay piti l ye. Mwen m prèske fè tout tan m t ap travay m ap bay m ap travay ann di m ap dòmi plèn lin. Sa vle di m pa t janm dòmi anndan kay, se sekirite m te fè. E m sonje gon espas m al fè yon, m al travay, mwen gen 3 frize ki mete m nan mitan. 3 frize ki mete m nan mitan, nan zòn Pako. E gen ajan sekirite ki nan IEH la ki ka di sa m ap di a, pase gen ki t ap travay avè m jou swa. Nan espas kote nou te ye a, lè Frizyo ap rele, m di ajan pè, m di l pa bezwen pè. Men mwen m fè sa pou m fè. Men nan demen si Dye ve, lè n ap fè patwouy a vann remèt pòs, mwen jwenn 3 toutrèl san tèt. E te gen nou 3 ajan ki t ap travay. Mwen menm sipèvizè plis 2 lòt ajan. Enben, nan maten avan mwen remèt, pandan m ap fè sipèvizyon, mwen jwenn 3 toutrèl nan chak direksyon frize sa yo t ap rele a, san tèt. Nou konnen nou menm mesye k ap fè pòs yo, bagay yo pa fasil pou nou. Sitou sekirite yo. Gen kay kante, e la n ap travay. Nou menm polisye yo, n ap travèse kafou yo, gen bagay nou konn wè ki twòp pou nou, gen nan nou tou, gen anpil nan nou k pèdi vi nou, paske nou pa konprann bagay la. Sòti nan eta nou ye a, chache kouvri tèt nou tou. Lapolis la gon fòs mistik avè l, men èske yo ba nou l nou menm? Yo kache l. Yo kache l. Ou menm k ap travay nan lari a, kòm polisye, kouvre chèf ou a, ou pa vle kite l nan tèt ou. Yo ba ou l, men w pito fè chèlbè pran yon bone met nan tèt ou pou fè makak. Pandansetan kouvre chèf la, li la, li gon fòs ladan l, li gon fòs kache ladan l, ou pa menm rann kont sa. Lè y ap di w pran 45 oubyen 90 degre a, li di yon pakèt bagay. Polisye ki inisye yo, nou konn sa m ap di a. Nan lafranmasoni, nou konn sa m ap di a. Mesye, mete kouvre chèf nou nan tèt nou, tande, lè n ap travay. Kit li lannwit, kit lajounen. E lè nou sou pòs yo tou, sispann pèdi tan nou nan telefòn. Ou nan yon kafou, yon polisye nan yon kafou, l ap fè travay, li fè yon telefòn nan men li, li bliye tèt li. Se yon chèf ou ye. Ou pa kab travay lannwit tou pou wè yon chen a yon zanno oubyen yon chèn nan kou l pou ap kouri. Pa ou gentan gon grad sou ou ki kote li menm baka sa k ap vin sou ou a, ou pou pral fè fas kare avè l la, li konnen w. E l konnen se yon otorite w ye. Konn tèt nou. Pa pede degize inifòm ki sou nou an. Sa yo ba nou an kite l ladan l. Se yon bagay sakre li ye. M te fè de twa jou akademi tou. E m p ap regrèt ti tan m te fè nan rektora Inivèsite Deta Dayiti a, e pou fòmasyon yo te voye nou pran. E l aprann mwen anpil bagay. L aprann mwen anpil bagay. Mwen fè fas kare avèk moun mwen pa ta dwe fè. Bon move. M fè lòt eksperyans ap travay a lòt moun ankò. Mwen gen yon gwo dam nan peyi a tou ki espirityèl, k ap fè yon travay enpòtan nan peyi a. Men n ap wè se nan nwit sèlman l travay. Gen moun ki konn ap rele pou li. Prèske fè 5 an ap travay nan nwit avè l sèlman. N ap antre byen ta, 2 zè, 3 zè di maten. Madam Kaël, Edmond Jean Baptiste m voye salye w pou kouraj ou, pou travay w ap fè a, li pa fasil. Li pa fasil. Ou viktim ladann. Men on jou peyi a l ap konn valè travay w ap fè a. M fè prèske 5 an m ap drive devan Karayib, nan ri Chavann nan, m ap bay mesaj. Gen moun ki pran mesaj la yo inyore l. E m kwè gen mesye ki anndan Karayib menm, ki konn mesye sa a k ap pale a. E gen bagay mwen te konn di nou. Nou panse se te blag yo te ye. Men jounen jodi a n ap viv yo. M fè anpil travay devan nou, nou wè. Nou wè sa m konn fè yo. Men jounen jodi a, mwen menm vini an pèsòn. Kòm mwen pa gen non, m se pitit sòyèt. Men lanati li menm li fè chwa a moun li vle ki pou pote mesaj, ki pou ede pitit peyi a. Menm etranje, paske m travay pou etranje tou. Men m di nou, konn moun n ap bay fè mistik pou nou. Se pa bay fè mistik sèlman. Ou menm tou ou mistik tou. Ou menm tou ou espirityèl tou. Men fè sa w yo ba w fè a. Paske lanati konfye chak moun yon misyon. Frè m pastè m yo m pale avè nou. Sitou mesye ki nan 3 premye degre yo. Pa kouri al fè mistik pou nou e bay tèt nou. Tann lè nou. Paske la franmasoni se konesans li ye. Wi, ou avanse w ap avanse w ap grandi. Ou ka vin espirityèl. Men se pa moun ki pral fè w espirityèl. Se selon lè w ap monte w ap pran grad. Aprè 3 premye degre senbolik yo. Gran frè yo nou konn sa m ap di a tou. Paske mwen menm se aprè lè m fin kite grad sa yo, yo konfye m. Paske depi w ap antre nan chapit yo konnen gen bagay yo pral konfye w, gen travay yo pral ba w fè pou peyi a. Men se byen malere. Mwen wè pou yon frè di m li tanpliye Kadòch, li chevalye Kadòch, li pa ka ede peyi a. Hein? Mesye, ann pa kenbe bagay yo pou nou sèlman non. Ann ede peyi a non. Anben pil san sa k gen koule a n ap kite l koule? Paske nou wè pwofesi ki bay sou peyi a, gon jenosid ki pou pase. Nou pa konn jou a, nou pa konn lè a. E menm jan lè nou t ap bay mesaj pou tranblemanntè a, yo te pran nou, yo ironize nou. Yo pase l nan tenten, gen moun ki di bagay satanik, e bagay dyabolik. Men lè l te rive, ki sa k pase? Sa nou fè? Nou pa wè tout majorite kote biwo leta yo ki te gen koripsyon yo tout kraze? Poukisa lè n ap pase Sakrekè, se Kris la k ret kanpe? Poukisa li k te ret kanpe? Nou pa janm fè konsta sa? Nou wè kwa a te tonbe? Nou pa di li rete kanpe la? Non. Kèlke pa, an di palè jistis pa do kraze. Katredal kraze? Non. Paske nou gon travay nou pa t fè. Se salte nou t ap fè anndan yo. Pa gon seri de gwo espas sakre anndan peyi a, yo pa t do kraze 12 janvye 2010. Se paske moun k ap dirije espas sa yo, yo pa t antre nan liy pou yo te antre a. Nou plis ap regle pòs nou, ap regle ti bagay, ti koulout nou fè afè pa nou. Pandansetan, jan nou toujou di l, peyi a ap anfondre. Pitit peyi a deyò yo bezwen antre, yo pa ka antre. Dyaspora m ap pale avè nou tou. Gen pwoblèm nou gen se pwoblèm bitasyon nou n ap inyore. Granparan yo te pat, yo inyore l. Granparan yo ale nou menm tou nou di a bon manman m papa m te legliz li te bagay non. Menm pastè a k touche a. Onksyon li gen pou l wè pou l retire nanm nan sou moun nan, pou l wè moun sa gon zonbi sou li a. Kote l jwenn li? Ki fòs li ye? Hein? Mesye pastè yo ki di nou gen fòs yo, n ap kwape fòs negatif nou di yo. Kote nou jwenn fòs sa a? Mesye ann pa bay tèt nou manti tande. Ann ede peyi a si nou vle. Pa di paske m mason, e paske m di m son òm espirityèl, ke nou pral atribiye l ban m nenpòt non nou vle, swa m se ougan. Nou pa vle kolabore avè m pandan se tan nou gen mesaj la. Gen mesaj m gen ou genyen l tou. Ou menm pastè espirityèl la. Ou genyen l men w kenbe l pou kò w. Ou pito ap jere fè gè legliz pa m pi bon. Epi peyi a li menm l ap anfondre. Jèn, tout lasent jounen, vèy de nwi, tout nannuit. Epi peyi a li menm l ap anfondre. Mesye politik yo, nou pito ap goumen pou pòs. Pandansetan peyi a ap anfondre. M bezwen kout men nou tou. Travay sa fòk nou fè l. Sa k gen pou koule a nou ka enpoze l. Peyi a pa ka koule non mesye. Peyi a pa ka koule. E si l koule, ann di se nou tout k ap koule. Nou tout nan bato a. E nan moman pral rive yo, ou pa ka kou ap kouri di ou pral pran avyon paske ou gen viza. Ou ap kouri ale, ou ap kite sa k pa gen yo, non. Se pa Ayiti sèlman k ap boulvèse, non, se lemond antye k ap boulvèse. Gad yon peyi nou genyen. Gen kote se dife. Hein? Gen kote se dlo k anvayi moun yo. Ann di gad yon siklòn ki pase Miami la. Moun yo e kouri y ap kouri kite zòn yo. Men gen ki te ka vin pran ti repo Ayiti wi. Gen ki pèdi kay yo la. Gen ki pèdi djòb yo tou. Yo te ka kouri antre nan peyi yo, men ensekirite fè yo pa ka vini. Nou gen frè nou, sè nou la k ap soufri aletranje. Kisa yo te annik fè pou yo te vin nan peyi yo sèlman pou y al nan bitasyon pou yo jete yon ti dlo, yon ti kafe dous, yon ti kafe amè sèlman wi. Mesye nou bloke yo. Fòk depatman yo debloke. Mesye ki gen zam nan men yo, m ap pale avè nou tou. Se imen nou ye, nou gen san k ap koule tou. Nou gen fanmi nou k ap soufri tou. Nou konnen travay n ap fè a pa travay nou li ye. Nou p ap fè l avèk tout nou menm. Nou p ap fè l avèk konsantman nou. Se yon misyon. Mwen dakò, se yon misyon. Men nou ka goumen avè l. Nou ka goumen avè l pou n di non, non, fòk frè nou, fòk sè nou yo viv, yo sispann, fòk yo sispann soufri. Ann pran egzanp la, ann pran egzanp lekòl ouvè, li ouvè yon ti bout kote. Gen kote timoun nan pa konn sa k rele lekòl ouvè a. Hein? Mesye k ap dirije yo, nou pa wont? Nou pa wont? Nou pa di m ap fè politik, non, sa e pa politik. Li fè pati de espirityalite tou. Paske egregò peyi a fèmen. Nou pa bay aksè avèk moun ki pou fonksyone byen nan peyi a fonksyone. Tout krèm peyi a fin ale. Tout krèm peyi a fin ale. Fakilte nou yo kraze. Yo menm ki pou ta reflechi pou peyi a. Yo fin fè doktora yo ale lòt kote. E w ap gade gen yo tou k ap viv nan peyi etranje a k ap mande yo papye yo oblije tounen isit pou yo vin chache l. Gen k pèdi yon djòb poukisa l pa ka antre nan peyi a pase ensekirite a fè l pa ka vin pran papye a. Sa pa touche nou mesye. Nou rate 2004 paske nou t ap di bagay k ap fèt e bagay Aristide, Aristide e bagay pa l li t ap mennen. Non! Non! Se travay peyi a li t ap fè. E moman pou nou te remanbre peyi a, nou fè erè. Nou kite anbisyon de pouvwa fè nou kraze peyi a. Nou trayi. W ap wè gen anpil tou k trayi. Ki peye konsekans sa yo, peye kama yo. Anben nou menm ti rès ki rete a. Jan m di a nan moun k ap bay verite yo, nou pa anpil. Mwen menm pran devan mesye, rès nou menm. Pa vin bay manti. Bay mesaj yo ba nou bay la. Vin fè sa yo ba nou fè a. Mwen m p ap fè emisyon sa m ap fè a pou m chache popilarite. M ap chache konsyans. M ap bay verite a pou pitit nou yo k ap soufri a. Mwen menm gen pitit mwen ki pwofesè. Ki nan fakilte pou lè yo konn ba lekòl, e lè yo antre, e lè yo antre kè m poze. E lè yo antre kè m poze wi. Men pa mwen menm sèlman. Gen lòt paran konsa mwen menm ka konn kijan pitit pa m sòti pase mwen di yo men kòman pou yo sòti. E mwen gen yon lòt bagay m pral di la ki enpòtan. E nou gen yon frè ki te ka, ki te do nan emisyon avè nou ki se pastè Pas, kote tout moun pran l pou moun fou. Sonje mwen di nou, mwen menm a pastè, depi 2005, 2006, 2007, n ap fè mistik. M ap raple m, n ap wè gon bagay m ap fè, tout bagay mwen nèt. Mwen gen chif 7 la, ki toujou mache avè m nan tout sa m ap fè. E m ap di matant mwen mèsi, ki toujou ap di m, wè non pa m nan, non pa nou an. E tout moun ki siyen Pyè, m ta swete nou konn kiyès nou ye, lafanmi Pyè yo. Espesyalman fanmi pa m, paske gen moun ki siyen Pyè ki di pa fanmi m. Men, pa bliye, nou di nou se pyè, nou pa kayou. Matant mwen toujou di m sa. Nou pa kayou, nou pa ka kase nenpòt ki jan. Matant cheri mwen di w mèsi pou mo sa a e mwen fè esperyans avè l. E tout sa m ap fè sou wout mwen, mwen pa jwenn yon grenn pyè pou m jwenn. E gen moun ki fè pati sèk pa n nan ki toujou jwenn grenn pyè sa a. Nou pa konn valè l, yon lè n ap konn valè l. Pou m ba nou egzanp, mwen menm grenn pyè pa m nan pa janm pa sou mwen. Jan m toujou di nou li. Sa a, se pa yon grenn kayou li ye, se yon grenn pyè li ye. E yo te ban m prèske plis ke 300 pyè pou m te distribiye, ki fè 3 zan nan men m, k ap chaje. M te rive an 2020 ou 2021 pou m te distribiye yo, mwen te bay yo. Men gen moun ki gen grenn pyè sa nan men yo ki konn sa l ka fè. M ap chonje an 2006 ou 2007, paske m pa fin raple m dat la. M te ret Kafou Ektò. Pastè Pas vini, nou chita n ap pale. Li pote 7 grenn pyè ban mwen. Se pa youn nan sa non, e pa sa non. Yo anba lakay mwen. 7 grenn pyè l pote ban mwen. Depi lò, m ap pale nou 2006, 2007. An 2008, yon 7 novanm, yo ban mwen fè priyè a. Sa fè chak 7 novanm nou fete tanp espirityèl Sadkyèl. Se fèt tanp lan. E tout sa m ap konte sou wout mwen yo toujou vini an 7. E men yo konfye m yon mesaj la pou nou ede peyi a fè 7 towo bèf nwa. Chak bèf sa yo pou akonpaye a 7 boutèy wonm. Mwen pa konnen l. Men chif 7 sa, mwen fè anpil esperyans avè l. E se chif 7 sa ki pral debloke peyi a. Tou dènyèman la ankò mwen chita nan biznis lan, nan Botanica, pastè Pas pase. Li leve, m pa menm kwè l te ko menm fè ijèn. Yo ba l yon mesaj li pa ka rete paske depi katrè di maten m tande l ap pale. Vè setè m te ouvè biznis lan, li pase ankò, li vini ankò, li ban m 7 pyè ankò. M pa konnen. Ou menm ki wè chif 7 sa sou wout ou, kenbe l fò. Menm jwe m ap jwe. M konn wè yon seri de bagay sou telefòn y ap di w chache tèl, chwazi tèl nimewo. M pa gen lòt nimewo, m pran nimewo 7 la. E kèlkanswa sa m ap fè, m fè l an 7. M pa vin devwale sekrè. Mesye ki nan chif 7 yo, nou konn sa m ap di a. Mwen m toujou di, lè m ap fè yon bagay, oubyen lè m vin di yon bagay, mwen toujou fè l avèk agiman, m toujou vle egzanp. E tout sa m ap di yo, sa fè nou wè gen moun, yon moun m site la nan emisyon sa a, m fè esperyans avè yo. Nou wè m pale de madam Kaèl. M fè tan avè l, nou konn ap mache nan nwit, nan antre. Men nou wè, li wè tou. Men l ap fè yon travay ki enpòtan pou peyi a. Malgre sa yo dekouraje l, li kenbe la. An di madam sa se nan nwit sèlman l mache. Men madam Kaèl. Men, li menm li nan yon liy, espirityalite pa l la, ou pa wè kijan l ap fè, l ap fòme nou yon lòt jan. Li pa konn fè gerizon, li pa ka pral antre pou l al fè tretman. Men gen travay li ka fè. Li ka ede peyi a nan sans pa l. Chak moun k ap fè emisyon yo. N ap wè emisyon madam Kaël la, nou plis baze l kòmsi sou moun k ap rekonstwi fwaye, men li gen yon gwo fòs, li gen yon gwo dimansyon mistik ladan l. Nou pa wè l pa janm kòmanse l san l pa priye. Nou pa wè l toujou gen yon referans biblik l ap bay. Se pa san rezon non. Mwen menm fè eksperyans avèk madam nan. Lè m te bò kote li, li gen dwa pa t konn kiyès mwen ye. Men jounen jodi a, frè m, sè m yo, mwen vin pale avè nou, espesyalman moun ki nan, ki, ki nan, ki deyò peyi a. Nou rele, yo rele nou dyaspora. Wi. M wè nou swaf pou n vin nan peyi nou. Nou swaf verite a. Men frè nou, sèvitè nou, frè Richard, vin ba nou verite a. Konn moun n ap konfye pou fè mistik pou nou. M pa mande nou se mwen ki pou fè mistik pou nou. Si nou adrese m se byen. Kòm gen anpil frè m, sè m yo k fè, ki rele m, ki pale avè m, ki ankouraje m pou emisyon an. Ki solisite èd mwen, wi. E m ap fè l, m ap fè l ak tout kè m. Jan m toujou di e pa kòb ki pou fè m travay pou yon moun. Men nou konnen tou gen travay ki pou fèt, m oblije si m di nou, ban m tèl kòb pou m fè tèl travay paske sa m ap bezwen fòk m achte yo. Se pa kòb mwen vin fè mwen menm, mwen di sa. Paske m ka gen anpil lajan, mwen malad kiyès ki pou mennen m lopital? Lajan ap mennen m lopital? Se moun m ap bezwen. E lopital m prale a m ka gen lajan, si m pa jwenn yon bon medsen m ap mouri. Jan m di nou an, emisyon pa nou an, konsyans espirityèl, vini, se pou pale a tout frè m ki di yo se espiritualis yo. Ann pran konsyans mesye. Ougan manbo k ap fè travay pou moun yo. Ann pa ba moun yo kout jèg. Fè travay la jan pou n fè l pou yo. Nou pa ka fè travay la tou refere l a yon lòt moun. Lè fi pa di tou ou p ap solisite èd yon lòt bòkò parèy ou, yon lòt manbo parèy ou. Non, gen bagay ou pa ka fè pou kò w. Gen travay w ap fè ki mande pouch. Li bezwen kout lòt kout men, lòt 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 frè, lòt sè ki kapab tou. Mwen di nou sa, peyi a gen gwo danje ki plane sou li. Men, nou ka sòti, depi nou pran konsyans. Frè m ki espirityèl yo, ann pa fè maji pou kandida. Kounye a m konnen gen tèt moun ki cho la. Paske eleksyon, nou di nou pral fè eleksyon nan ki peyi? Kote n ap pase eleksyon, jan nou fè l avèk lekòl la, nou pral fè eleksyon menm jan? On bout nan peyi a gen eleksyon, lòt bout pa genyen. Hein? Pi gwo sit touristik nou yo, pou vakans lan la, kote pou nou t al rejenere yo, pou nou t al remanbre nou. Anben, pa gen wout non. Fòs negatif la bloke l. Sa pa touche nou? Sa pa touche nou? Konbyen moun ki te konn al Sodo? Konbyen moun ki te konn al Lapòt Sen Jak? Ki te konn debloke? Men ane a yo pa ka ale non. Fèt sa yo fete san moun sa yo. E pandansetan gen ladan yo ki gen angajman Sentàn, tout moun sa yo. Kote, kote ki bò yo pral pase? Yo te gen angajman, men kounye a yo rete bloke la, poukisa? Fòs negatif la. E nou menm mesye n ap gade peyi a k ap degrennen. Wi, k ap degrennen. Vire tounen nou tande n ap fè misyon. Kot misyon yo? Kot rezilta yo? E nou konnen gon jan nou ka fè, nou ka pale avèk ti mesye yo y ap tande nou. E pa touye pou n touye yo. Gen jan nou ka fè pou n pale avè yo. Jan m te di tou dènyèman, gen yon frè m tande ki te di l te gen yon ti grenn bagay nan zòn sa yo sèlman l ka annik lage l, tout bandi peri. Vè kèlè? Vè kèlè? Anben bagay yo se konsyans li ye, se pale. Se ouvè pòt yo nou dwe ouvè yo. Se pa ouvè yo kòmsi e pati kote san pou koule yo n al ouvè sèlman. Kote lanmou an n ouvè l tou. Ti mesye sa ka gen lanmou ka jwenn yo. E depi avèk lanmou se zam nan y ap depoze wi. Depi lanmou rive jwenn yo e zam nan y ap depoze. Pa ba yo bèl pawòl kounye a pou di yo depoze zam lè fin pa bagay. Lè fin nou konnen kounye a se sou plan n ap prale yo. Non. Kounye a nou gen yon pakèt timoun, jèn fi, jèn gason k ap leve nan zòn sa yo, yo pa al lekòl, k ap leve ki vin alèz avèk menm nèg sa yo ki gen zam nan men yo. Yo tounen yon lidè pou zòn yo. Yo di y ap fè sosyal, wi se sosyal y ap fè. Se yo k bay moun nan manje. M ap gade yon bagay tou dènyèman la, gen youn m wè k ap bay 300 timoun yon anvlòp. Se yon bèl travay. Wi. Men èske travay sa a, li melanje avèk san k ap koule? Èske travay sa a, li mache avèk malfezans? Paske m ap gade timoun yo k ap gade konfrè sa k ap bay kòb la. Ou panse demen si yo pa ta di yo ta renmen menm jan avè l, si nou pa pran bonè? Ebyen, tout kote nan peyi a ap gen pou bloke nan men nou. E mèsi frè m yo ankò k ap viv nan dyaspora, frè m yo k ap viv ann Ayiti avè m, ki k ap sibi menm strès avè m. M ap di nou pa ezite rele m, pa ezite ekri m sou WhatsApp la, 36 21 70 56, 41 85 40 01 an. Nou pa ezite ekri m. Rele m, nenpòt lè nou kapab, lè nou gen tan. M konnen gen nou nou k aletranje a, se byen ta nou gen tan. M pa dòmi twò bonè. M ap tann apèl nou. M ap tann kòmantè nou. M ap tann kritik yo, se yo menm ki pou pèmèt mwen avanse, swa pozitif ou negatif. Se yo ki pou fè m fè plis efò. Men chonje m di nou, travay m ap fè a, se pa yon travay m ap fè pèsonèl. Se pa yon travay m ap fè selon mwen menm. Se mesaj mwen jwenn ki fè m vin pale. E lè nou pa wè m pale, konnen se m poko gen mesaj. E sa w wè m ap bagay yo, se bagay mwen te gen deja. Se mesaj ki te la deja. Mwen bay lòt moun bay yo, yo pa bay yo. Peyi ap anfondre. Peyi ap anfondre. Pandansetan, nou menm nou rete la. Nou di nou espirityèl, nou di nou se manbo, nou se ougan, nou se pastè. Nou pito nan legliz pa m pi bon, nou nan perisil pa m pi bon. Pandansetan nou te ka mete men ansanm pou n fè peyi a avanse. Nou pa t fè 2004, men ann di n ap fè 2024. Menm avan 2025 lan antre, nou gen anpil travay nou ka fè. Jenosid sa gen pou pase sou peyi a. Ann bloke vàn san sa yo. Rejwenn frè nou, sèvitè nou, zanmi nou, frè Richard. pou nou fè travay sa a, pou nou debloke peyi a. Pou tout moun vake a okipasyon yo. Nou pa gen madan Sara ankò. Tout moun sa oblije ret andeyò wi. Tout moun sa yo ret andeyò avèk danre a. M gon on fanmi ki Jeremi. Yo chak jou leve yo di yo itilize lam nan. Men yo t ap vini Pòtoprens yo t ap vann li. Men se lam nan, se yon echanj. Lè madan Sara yo antre nan chak pwovens yo sòti, se yon echanj li ye. Yo pote vini yo menm lè yo prale pou yo tounen a farin nan, avèk sik la, diri avèk sik la ki pa gen nan zòn yo pou yo bay. Men, mesye, nou fèmen pòt mistik peyi a. Egregò a, pòt la fèmen. Nou pa gen anyen k ap fonksyone nan nou mistikman non. Nou plis wè ba pati materyèl la nèt wi. Spirityèl la menm nou fèmen l. Kòman n ap viv la? Antouka mesye ann pran konsyans pou nou wè si na debloke peyi sa. Ankò nou di se te frè nou, sèvitè nou, se te emisyon pa nou an, Konsyans spirityèl. A la pwochèn, m ap tann nou pou yon lòt emisyon ankò e map tann kòmantè nou wi kòmantè nou yo edem dyaspora m yo espesyalman nou wèm ezite sou nou paske se nou menm ki banm fòs poum pa kache poum vin bay mesaj yo janm dwe ba yo a mèsi a la pwochèn.